chita. Pa kouri. Nan yon sèl bò. Ok, sa se timoun Fondasyon Emile Delmas Rasin Lakay ki reyini la maten an. Alò, timoun yo ta vle fè Emile Delmas konnen yo nan nesesite, yo bezwen yo. Timoun yo ta fè konnen fondasyon sa a, li lè li te tan pou yo te mete l sou pye ann Ayiti, paske timoun yo vrèman gen pwoblèm. Timoun yo dan le bezwen, sitou lekòl ki pral ouvri la. Timoun yo ap mande Emile Delmas, ap mande prezans Emile Delmas. Èske timoun yo la mande èd a Emile Delmas, Fondasyon Emile Delmas, pou Emile Delmas wè kisa yo kapab fè pou yo diran lane 2018-2019 la, paske paran yo nan nesesite pou lekòl la. E timoun yo pral pale avèk Emile Delmas, kounye a la pou yo pale de bezwen yo e ane sa a. Alò, pwoblèm nouriti, pwoblèm rad, pwoblèm soulye, pwoblèm tenis, sandal, timoun yo bezwen jwèt, yo bezwen balon pou yo jwe, yo bezwen materyèl pou lekòl la. Alò, Fondasyon Emile Delmas, timoun yo pral pale avè w kounye a la.